Alléluia. Jean chapitre 6. Alléluia. Jean chapitre 6. Amen. Les enfants d'Israël firent ce qui déplut à l'Éternel. L'Éternel les livra entre les mains de Madian pendant 7 ans. La main de Madian fut puissante contre Israël. On châtia Madian, les enfants d'Israël se retirèrent dans les ravins des montagnes, dans les cavernes et sur les rochers fortifiés. Les enfants d'Israël prirent secours. Madian monta avec Amalek et les fils de l'Orient, et ils marchèrent et campèrent en face de Noa, détruisant les productions du pays jusqu'au Gaza, et ne laissèrent en Israël ni viande, ni brebis, ni bœuf, car ils dans nos tentes, et nous arriva comme une multitude de sauterelles qui étaient innombrables dans les champs, et ils venaient dans le pays pour le ravager. Israël fut très malheureux. À cause de qui, verset? À cause de Madian. Et les enfants d'Israël crièrent à l'Éternel. Parole du Seigneur. À cause de l'insuffisance de péché, ou te pral pèmèt les Madianites pral maltrete, oprese. Tèks la di, la main de Madian fut puissante contre Israël. Mesye yo te trè pwisan paske yo pa t pou kont yo. Se yo te di Noël ap vini pou chache alyans pou l atake nou. Men malerezman, nou menm nou pa vle fè alyans pou l atake nou. E nou pa vin pou kont nou. Lè Madian vin avèk les fils de l'Orient, avèk kiyès ankò? Avèk Amalek. Yo twa monte kont Israël akoz de peche. E Israël pè. E Noë ba di, youn nan plan ènmi an mentnan, se pou fè w pè. Ou pè viv. Ou pè al travay. Ou pè moun. Ou gon strès ladan. Ou konnen gen anpil moun Satan fè avèk strès. Gon strès lakay ou, gon strès lè yo leve. Gon strès lè y ap pran lari a. Satan fè w pè. Men plan Bondye se pou sot nan lapè. Sot nan lapè. Izrayèl tèlman pè, se nan tou wòch l al kache. Nan ravin, nan kavèn, anba wòch. Gon lè se pou n sispann kache. Gon lè se pou n sispann defann tèt nou, se pou nou atake ènmi an tou. Ou pa ka tout tan ap pran la defansiv. Men pafwa ou jwe a lofansiv tou. Pou atake dyab la. Izrayèl te pè. Izrayèl te pè, l pa t ka viv. L al kache. Ènmi an pa annuiye l pandan 12 mwa non. Ènmi an gon lè l parèt. Ènmi an gon lè l parèt nan vi w avèk plis pwisans. Ènmi an ap veye okazyon pou l parèt a gran pa lakay ou. Se sa k fè pandan ti tan ou wè bagay la plizoumwen swa, chache Bondye. Pou lè atak ènmi an rive sou ou, pou gen repondong pou reponn bagay. Se lè w wè ènmi an antre lakay ou, Bondye pa la, ou batay plis, ou soufri plis. Pandan w gen ti tan, pran tan sa a pou chache Bondye. Pran l pou chache Bondye. Ah, yo pa vin sou Izrayèl chak jou, men ènmi ap veye yon bagay. Yo pa vin nan 12 mwa, men gon mwa l ap vini. Gon mwa l ap vini. Nan mwa de rekòlt. Se kòmsi ènmi an kite w travay. E kòmsi l di, se pou mwen w ap travay. M ap vin rekòlte sa w fè. Se kòmsi tout sa w fè, ènmi an vle manje l. Se Se pou m gon bagay. Ou pa konnen gen de timoun, ou fè tout vi w, timoun nan bon timoun. Kan l rive nan high school lan, pou kòmanse pral rekonpanse timoun nan, li pral gradye, pral nan kolèj, epi ènmi an di m ap pran l la. Se kòmsi ou fin travay, men se ènmi an pral rekòlte. A, m di wi, m pa dakò. A, m pa gen moun avè m nan zòn la. Se mwen k travay, se mwen k pou rekòlte. M pa dakò. Gen de fwa ou fin pase byen timoun nan, ènmi an lòt kote. Gen de fwa ou soufri anvan ou jwenn yon maryaj. Ebyen, ènmi an ranje kò li di ke ou p ap rekòlte maryaj. Gen de fwa ou fè respè, w ap tann lontan. Ou ka fè kèk vye mistake, men aprè ou ranje kò w. Maryaj la fin fèt, epi aprè 2, 3 zan, ènmi an di m ap kraze l, se mwen k pral rekòlte. Fè vi w ap soufri nan kèk domèn, epi kan Bondye pral ba w ale mye, epi madanm maladi rantre. Èske gen moun avèk mwen la? Pou pa jwi sante w. Se tande legliz. Lè moun ap viv tout tan w lopital, ou pa viv non. Oh oh. Si w gen lajwa, se Bondye ki ba w lajwa wi. Pwosperite m ap di nou n ap preche kont povrete a, se kont tout sòt povrete. Povrete nan sante m. Se pou m gen sante. Pa sa? Si m pa gen sante, m pa ka mache. Se pa sa? Si m pa gen sante, gen dans m pa ka bay kay Bondye. Gen defwa se moun, w ap gade moun k ap danse. Ou gen yon doulè nan kò, kò w ap fè w mal, ou gen yon anemi, ou gen yon feblès, ou weak, ou gen yon espri kabann nan kò w. Se pwosperite nan fanmi, nan pitit, nan maryaj, nan sante, nan pwojè m yo, epi nan lajan tou. Epi ènmi an tann, se lè bagay la pral bon an wi. Epi gen defwa legliz la, ou konn pran sant ou delivrans. Epi satan, pandan w pran sant bagay la, epi dyab la rantre. Se kòmsi li vin rekòlte sa w redi fè. Legliz, konstriksyon pa fasil. Gen bagay nan vi w ou konstwi, se avèk sakrifis. Èske gen moun la k konprann la? Gen bagay se avèk sakrifis, efò, strès, doulè, pèn ou konstwi l. Epi lè pou ta souse w ti zo, epi ènmi an ranje kò l. Ou menm, mwen pa menm, m pa menm nan afè souse zo non, se pou m manje vyann nan. Se pou m manje vyann nan, pou m kraze zo a si m gen bon dan. Frè m ak sè m nan Lesenyè, li lè pou n konsyantize. Gen bagay ki lakay nou pou n di l deplase. Pa konfonn eprèv ak mizè. Gen bagay ou ladan l se pa yon eprèv, se yon mizè. Yon moun depi w fèt ou malad, se yon mizè. Yon moun depi w fèt w ap soufri, se yon mizè. Depi w fèt w ap mande prete, se yon mizè. Depi w fèt ou depann de moun, si moun pa lonje men w pa manje, se yon mizè. E sa legliz la grav la, m te ka konprann sa, m te ka plizoumwen aksepte sa nan peyi soudevlope, nan peyi tyè mond, kar mond, men nan peyi devlope, m pa dakò pou moun ap mande. Se pou nou amen pi serye la. Se si Bondye te vle m mande, se pa la l ta mete m. Ok, nan sans ke se pou povrete m te di ke lespri a soti lakay ou. Fò nan lespri w ou gran nèg. Fò nan lespri w ou gran fanm. Menm lè l poko materyalize. Gen bagay anvan l materyalize, fò l egziste dabò dan le sinatirèl. Ebyen se pou kreye l dabò dan le sinatirèl. Se pou tout tan w ap konfese, m p ap mouri pòv. Gen moun sa la, en? M p ap fini jan m ye a. Gen moun la, en? M pa ka di m reziye m, sa l fè, l fè. M pa ka nan reziyasyon ak Bondye. Latè se pou Bondye. Fò nan lespri mwen m konstwi sa m vle a dans le surnaturel. M konstwi m gran. E pa ògèy li ye, m pa ka reve m piti. M pa ka gen rèv m reve m pòv. Si gen de rèv mwen fè, lè Bondye fin pase avèk mwen, pou tout tan m dòmi, se lan peyi m mwen wè m ye, anba ti tonèl la. Sa se dyab ki mete l, m p ap janm tounen la ankò. Pou tout depi ou reve, ou ap manje nan kwi. Se dyab ki manje nan kwi. Se pa sa? Pou w ap mache lakay ou pye atè, Bondye met soulye nan pye m deja. Gen de rèv ou fè, se yon rèv mizerab. Mwen konn sa, ou wè lè w ap dòmi ou fè rèv, rèv yo konn reyèl. Rèv yo konn vle di w, men ki plan dyab gen pou ou. Èske lè w leve, se pou kouri dèyè rèv sa a, pou mèt rèv la pran nan rèv la. Se kesyon lamizè sa a, se yon kesyon se pou nou konbat li nan tout dimansyon l. Konbat nan lespri w. Se pa sa? Pa viv tankou moun pòv. Paske dyab la se sa l bezwen. Izrayèl ap travay. Lè pou Izrayèl rekòlte, l al kache. Alò kòmsi m al kache m ba dyab la jaden an. M p ap bay dyab la jaden an. M ap kanpe devan jaden an. Si w kapab, vin pran l. M p ap fè lach. Kiyès la ki dakò sa la, en? M p ap fè lach. Kiyès la ki ka ede m di sa aswè la, en? M p ap fè lach. Devan lavi sa, m p ap fè lach. Devan multitude nombreuse qui s'avance contre moi, m p ap fè lach. Car avec Dieu, je suis plus fort. Sa k avèk mwen an plis ke sa k avèk yo a. Ou kwè sa la? M p ap fè lach. Lè Izrayèl pral rekòlte, lè Madyanit vini, yo vin rekòlte. Ou pa t travay, ou pa ka rekòlte. Se moun ki travay ki pou manje. Ah, Izrayèl al kache, epi ènmi an monte, byen ame, ènmi an fè alyans. Tra plan ènmi an, wi. Tande, tande, plan ènmi an, plan se pou l, se pa sèlman detwi pwodiksyon yo, non. Pran pwodiksyon. Yo pa vini pou kraze jaden an, non. Yo vin pran fwi k nan jaden an. E tèks la di n konsa, mesye sa yo k vini an, yo vin avèk tant, tant. Si yo vin avèk tant, ke yo vini pou yo fè yon ti sejou, pou yo abite pandan yon tan, pou yo pran tan, pou yo rekòlte. Yo anpil kòm dè sotrèl. Epi, lè yo vin nan peyi a, yo drese tant yo, kòmsi se yo ki mèt peyi a. Men ki sa, gen bagay dyab ap fè lakay ou, se kòmsi dyab se mèt ou. Gen moun dyab pase bò lakay li, men gen moun dyab mete tant. Bon, aswè a m pral boule tant sa yo. Kiyès la k dakò? Kiyès la k dakò sa la sa? An nou aklame Seyè a. Aswè a n ap boule tant sa yo. Paske kay la se kay mwen li ye, se mwen ki di kiyès ki dwe abite, kiyès ki pa dwe abite. Kanta Satan, l p ap abite. Amèn! Satan vin ak tant. Lè Madyan vin ak tant. Amalèk vin ak tant. Les fils de l'Orient vin ak tant. Yo vin pran jaden, yo vin pran rezen, yo vin pran patat, yo vin pran bannann. Epi lè yo ale, yo lage Izrayèl nan grangou. Izrayèl pral rekòmanse ankò travay pou yo. M ap di w jodi a legliz la, gen bagay ou fè, ou te ka jwi l, se ènmi an k pran l ale. Epi lè l kòmanse ankò, li tounen. Èske si gen moun k ap travay, oh, alelouya, mèsi pou sa. Gen moun k ap travay ki pa gen anyen. M ap pale avè w la, wi. Gen moun k ap travay ki pa gen anyen. Ènmi an rekòlte pou ou. Oh, alelouya. Gen moun k ap travay ki pa ka manje byen. Ènmi an rekòlte pou ou. Gen moun k ap travay, kijan ènmi an, bon, m pral sezi, kijan ènmi an rekòlte pou mwen? M ap travay, m te ka viv byen ak sa m genyen an. Ènmi an gaye bidjè m. Ènmi an messed up bidjè m. Ènmi an ban m yon sèl foli al achte bèl machin, jan lòt moun gen machin. Epi sa m fè a kounye a pa ka pran swen m ankò. Swiv mwen byen, wi. Ènmi an manje rekòlt la, li foure Mastercard, Visa nan lestomak mwen. M bwè ti dlo pou Visa kat. Ènmi an vin rekòlte. Se, legliz, m pa konn si w wè sa. Ou pa remake tout sa w fè se pou yo. Ou poko fè l, yo pran l. Gen otomatik pèyman sa menm. Se kòmsi bank la ka rantre tounen yon boulva. Tout nèg rantre pran. Mèt kòzè, ou konprann mwen ou la? Otomatik, bank la ka rantre tounen yon boulva. Mastercard vini l pran. American Express vini l pran. Visa vini l pran. Discovery vini l pran. KFC vini l pran. McDonald vini l pran. E Macy's vini l pran. E kòmsi chak mwa, èske legliz la avèk mwen la? E kòmsi bank la ka rantre tounen yon bank piyay. Tout moun pran. Mortgage vini l pran. Asirans vini l pran. Telefòn vini l pran. Epi yo san mizèrikòd, yo gen dwa vini chak mwa yo pran. Si mwa sa yo vini yo pa pran l, yo koupe bagay la. E kòmsi Satan manje rekòlt la. Se yon moun ki fè 30 an ap travay, lè l fin travay se pou l ta byen. Li pa ta dwe depann de ti sosyal 900 dola. Li ta sipoze lè l t ap travay, li te viv byen, li te manje byen, li te fè ekonomi byen, li te gon 401k byen. Men ènmi an manje l. Tout sa nou fè, li pase nan gaspiyaj. Se kòmsi ènmi an, ou wè yo lave men w, e pa men w yo lave. Se ou pa gen prensip a tèt ou. Se ou pa gen lòd a tèt ou. Depi w touche fò w al nan mall, depi w touche fò w al achte. Kounye a kesyon Amazon sa, sa se yon traka li ye. Ou pa menm bezwen achte. Mezanmi gen moun devan kay yo pa janm pa gen bwat katon k ap debake. Aba bwat katon sa yo! Èske legliz la avèk mwen la en? Chak jou gon bwat katon. Gon sèvitè ki gen madanm ni k ap bay traka nan kesyon sa. Tout lajounen gon bwat katon. Depi madanm nan gen diskò bwat katon nan Amazon an. Men lè sèvitè a pete lòbèy, li di men m pa ka gen konsa, w ap kraze bidjè m. Madanm nan, sèvitè a gade l wè pandan de twa mwa, pa janm gen bwat katon k vini. Misye kòmanse kontan, m di Bondye mèsi. Fi a tande, manti l ap bay. Madanm nan bay adrès manman l. Lè malere a konprann ke li pral fè ti ekonomi avèk bwat katon. Epi legliz la, legliz se konsa yo ye. Sa k biza a, sa n achte a, nou pa bezwen l vre non. Se foli achte a wi. Se dyab ki mete w lespri egareman. Ou m pa di w pa achte. Achte sa k nesesè. Gen bagay ou pa bezwen, se gaspiyaj yo ye. Ou p ap ka rekòlte, ou travay, Amazon rekòlte. Bon ti dlo pou Amazon papa. E kòmsi m travay, Amazon rekòlte. Legliz, lè w moun ap travay, lè w fin kouche sou ou viv byen, fò ka gon pati k ap sèvi. Si w pa ka fè sa, m garanti w, w ap soufri nan granmoun. Sitou gen kote w ap travay, ki pa ba w 401k pa fè anyen pou ou. Se ou pou kreye 401k pa w, tande. M travay, Amazon rekòlte. M travay, gen defwa ka moun nan tout bagay, moun nan gen menm 50 pè soulye. Ou pa ka gen 20 pè soulye nwa. Sa k enpòtan se koulè a. M ka gen nwa, m ka gen blan, m ka gen ble. M pa ka gen 20 nwa, 10 blan, 7 ble. Epi lè w ap achte yo, pou yo gen dwa se 8, tout 8 pa menm 8. E se sa k fè lè nou vin legliz, legliz, si w ta fè yon enspeksyon, menm lan, aswè a m nan tripotay vre mesye. Si w ta fè yon enspeksyon nan valiz kèk fanm, malgre y ap antre ak talon kikit la, se kòmsi Se kòmsi yo pa konn mezi pye yo vre. Yo toujou gen yon doulè. Fò yo gen yon vye sapat. Mande Bondye, gen yon lè se pou bliye sapat sa. Se pou zòtèy la kase. Ou anmède kò twòp. Ou achte twòp. Olye w achte, ede moun ki pa kapab. Achte lage w nan povrete. Èske m gen moun avèk mwen la, hein? Achte lage w nan povrete. Gen moun ki pa ka pa achte. M gon madanm m byen avèk li. Madanm sa ap travay, l ap fè kòb byen. Li di m, Malory, m gon pwoblèm. M pa ka pa achte. Li di, menm lè m pa bezwen, fò m achte. Se sa yo rele, sa se yon espri gaspiyaj. Se sa m ta espri gaspiyaj ke ou travay, men se makèt la k rekòlte. Ou travay, se store a k rekòlte. Ou al nan makèt, ou achte yon pakèt bagay ou pa bezwen. Epi lòt mwa, lè w ap fè makèt, epi w ap voye sa yo jete. W ap jete l, ou di sa ekspire, li pa bon. Sa w te bezwen achte l, ou achte l mwa sa, ou pa manje l. Ou achte l mwa pwochen, timoun yo pa manje l. Ou pa achte l ankò. Alò ke ou gaspiye sa w genyen, ou gaspiye resous ou, ou gaspiye enèji ou. E legliz m ap di w jodi a, tout tan pa menm tan. Gen bagay ou kite tan pase, li pa fasil ankò non. Mwen pale avè w la wi. Gen moman enpòtan nan lavi w ou kite pase pa neglijans, ou p ap jwenn li ankò non. Tout sa w ka fè, fè l. Se pou w agresif. Kouri dèyè opòtinite a. Gen bagay ki pèdi devan w, sezi l. Sezi l, kenbe l. Ou p ap jwenn li ankò. Lavi a gen 4 sezon, yo chak gen sistèm pa yo. Gen 7 jou, yo pa gen menm non. Gen 12 mwa, yo pa gen menm non. Ou pa jwenn yon opòtinite nenpòt jan lavi a, sa w ka fè a, fè l. Gon bagay, gon kote Bondye mete w. Li pa mete w pou fè ekstravagans non, li mete w pou rasanble. Èske gen moun avèk mwen la, eh? M ap pale avè w la wi. Gon kote Bondye mete w, li pa mete w fè eksè. Li pa mete w pou fè fanmi w wè. Li pa lage w pou fè rivalite, pou fè konpetisyon. Men l mete w la paske l konnen pral gon traka demen. Sere pandan w la. M ap pale avè w la wi. Ekonomize pandan w la. Fè rezèv pandan w la. Gen defwa n ap fè show off ki pa itil anyen. Nou san vizyon. E gen moun k ap koute m la, ki isi lontan. An ap di, ok, m satisfè sa Bondye ban m. M ap di w, ou te dwe pi lwen wi. M ap pale avè w. Ou te dwe pi lwen. Gen moun nan legliz la. Petèt se peyi soudevlope ap fè nou sa. Nou pa fwote ak moun ki twò eklere. Men m ta konseye jodi a moun k ap tande m, fwote ak moun a vizyon. Ou wè moun ki gen vizyon, li ka ba w vizyon tou. Se sa m di w la byen. Pa bay moun ki gen vizyon non. Di yo frekan. Di yo arivis. Di yo anvi fè wè. Kole kò w kote moun ou wè k ap fè pwogrè. Se gon nivo ou ye, ou wè entèl sa ou kole sou li a la, ou pa pral pi lwen. Paske li pa gen vizyon, jan l ye l dakò. Jan l ye l bon. E menm jan an, gen de gason ou pran, ou p ap janm avanse. Paske l san vizyon. Se nan fanmi an sa ye menm. Gen de fanm ou pran, maymoulen satisfè l. Òtdòk satisfè l. Li pa janm panse a pwason. Li pa janm panse a oma. Li pa janm panse a chwenk. Òtdòk satisfè l. Poul blanch satisfè l. Fò w gen vizyon. Fò w panse gran. Nenpòt ti rad satisfè l. Nenpòt ti rad ki sou tout moun satisfè l. Fò w panse gran. Fò lespri w gran. Pa panse an pòv. Pa panse an malerèz. Menm lè w pa gen mwayen, men panse an gran fanm. Rele sou kò w. Sa m di la, hein? Kòman m ta di sa an fransè, hein? Rele sur ton corps. l sur ton corps. Alelouya! Panse gran, legliz. Panse gran. Menm lè w ret nan yon bilding, fè kay la bèl. Fè kay la fre. Retire bout china anndan l, vye bout bwa. Kite kay la espasye. Mete bèl ti blenndè, microwave, tostè. Ranje kay la. Dekore kay la. Menm lè bilding nan sal, men anndan kay la bèl. E pa lè moun ap vini pou ap kouri tankou nou chyen fou, netwaye, sere kèk vye rad anba kabann nan. Se pou rad sa yo tou jete. Depi yo antre lakay nou, yo pran sant malerèz. Ou pa konn wè ti bebe? Depi ou menm bebe, bebe a gon sant, sant ti bebe. Gen moun depi lakay ou, ou pran sant malerèz. Poutan l ap travay, men nan lespri l li pòv. Li te ka gon bèl salon wi. Konbyen w bèl salon vann? Valè lajan w manyen. Gon ti chanm kay la piti. Men w pa ka al pran gwo salon ki fè tout sèk yo. Kote w ap pase nan kay la? M bwè ti dlo pou salon sa. Salon sa poko salon. Lè moun ka antre lakay ou, y ap ri, y ap wè se yon rizib. Se poko la ke salon sa. Sa e salon moun ki gen kay e 10 mèt kare, 20 mèt kare. Sa se salon moun ki gen kay, ki gen pi gwo salon. Lajè sa. Ki ka gen gwo bagay, gwo sofa mèt, lonje pye, desann pye, kage pye. Ou menm, ou bezwen yon ti bagay de plas la, youn la, epi yon bèl ti tab la, epi ou fini. Ou bezwen yon bèl lanp de nwi la, epi peryòd. Sispann dekore kay avèk yon bann vye bout flè, flè radòt, vye bout foto. Ou pa nan peristil, kite kay la byen ayere, ranje kay la pwòp. Sispann met rido nan kay, rido pa alamòd ankò. Pa viv tankou. Panse gran. Legliz, ou legliz, ou pa konn wè gon jan w ap viv, moun panse w genyen. Pa mache kraze. Pa mache ak vye sapat. Pa mache ak rad chifonnen. Pa mache ak rad dekoud. Pa mache ak, panse gran. Paske povrete a, li anndan w. Se pou l soti anndan w. Se pou l soti nan panse w. Ou gen yon vye microwave ki plen ravèt. Depi lè w fèk antre isi ou genyen l. Ou gen 43 zan isi. Se pou w voye l jete. Microwave pa vann chè. Bon, m ale, m ale, m ale. M ale, m ale, m ale, m ale, m ale. M ale, m ale, m ale, m ale. Ou gen vye blennde sa a. Depi w ap blende, blende a reveye tout bilding nan. Men w wè blende a pa bon. Blendè a wouye. Se pou chanje blendè a. Ou gen yon vye coffee maker. E bon machwè l viwo jan. Chanje l. Rele sou kò w. Viv byen. Viv byen. Achte rad ki pwòp. Achte bagay ki sanble avè w. Pa achte rad ki twò gwo pou ou. Se pou n konbat povrete a. Premye kote w konbat povrete a, se la. Ki bò, en? Nan lespri w. Alò, mwen papa menm pa nan moun sa yo gran fanm, gran limena yo. Non! Mwen pa desann tèt. Pa devalorize w. Se sa ènmi ap chache. Pa diminye w. Leve w. Bondye leve w deja. Pa di m pa nan klan entèl. Ou nan pi gwo klan ke entèl. Leve tèt ou. Ou gen dwa pa fè gwo klas, men w se moun, amèn. Ou ka pa gen bèl bilding, men w se moun. Ba tèt ou valè. Yo pa ba l valè pou ou. Lòm plis ka desann ou ke yo monte w. Bay tèt ou valè. Respekte tèt ou. Konpòte w byen. Konpòte w dwat. Konpòte w byen. Konpòte w dwat. Cheve ou, tèt ou, bèl krèm, bèl bon ti pomad santi bon. Fini ak vye lwil maskreti. Tèt ou gen move sant lwil maskreti. Si w ap fè yon tretman, ou fè l lèswa. Anvan w dòmi, ou lave tèt ou. Oh, nou fè m pale anpil a sa, hein. M fini, hein. Rèl sur ton corps. Ba kò w valè. Legliz, se pou lè w rantre yon kote pou yo panse w genyen. Panse w genyen. Panse w genyen pou jan w prezante w, pou jan w abiye, pou jan w konpòte w. Ou rive nan yon fèt, ou pa sou bon manje a. Al batay pou grenn ti, ou konpòte w byen. Gade pou jan nan fèt la ou rive, epi menm lè w grangou, ou wè lè w rive nan kèk fèt kote gen gwo moun la, pa kouri sou diri. Pran sa w pa konn manje, pran ti fouchi, kòman yo rele fouchi ou souchi. Menm si l touye w aprè, pran l. Pran ti souchi, pran ti salad, pran ti leti, epi chita, epi fè la petite bouche. Konpòte w gran kòm moun wot sosyete. Pa viv tankou moun ba. Men gen defwa, se pou fè tèt ou plezi. Gon bann vye lajan w sere. Men al nan stò ki vann chè. Te men, tande, menm lè w gen 90 pousan rad ou se nan sale, men fò w gen yon 10 pousan bagay serye. Fò w gen yon 10 pousan bagay serye. Fò w gen yon 10 pousan soulye serye. Fò w gen yon 10 pousan rad serye. Gen de kote w prale, fò w parèt byen. E pa tout kote w ka gen tèt mare, gen yon kote se pou lage cheve a. Men fòk cheve a se vre. Ke Bondye beni w. Pa kite dyab la rekòlte. Kiyès ki dakò aswè a la, hein? Dyab la p ap rekòlte. Ede m di aswè a, dyab la p ap rekòlte. Se mwen k pou rekòlte. Kiyès ki kwè sa aswè a la, hein? Se mwen k pou rekòlte. Se mwen k t ap kriye. Se mwen k t ap bat nay. Se mwen k t ap rele. Lè bagay la bon, se mwen k pou jwi l. Amèn. Se mwen k pou jwi l. Ou konpòte kò w mizerab. Gade salvation rèl sur ton corps. Gen de rad pa vin isi avè l ankò. Gen de vye chemiz antere sa. Gen de vye kòsaj antere sa. Ou gen pou mete sa fè w sanble pòv. Si w fè aksidan nan lari, lè yo vin pran w nan machin nan, y ap trete w jan yo wè w. Èske w avèk mwen la a? Si w fè aksidan nan lari, se jan yo wè w y ap trete w. Vye rad sa k sou a, yo wè se yon endijan. Men se pou fre. Ou pa al avèk rad yo, sa w ap sere a, mete rad ou. Menm lè w pral nan bathroom abiye. Mete rad ou. Tout bon malerèz, ou pral nan makèt kraze. Si w kwaze ak kèk ènmi. Gen de jan w ye, ènmi ap kache, l ap fè foto, l ap voye monte. Ou men eta l, men eta l, men l ale. Mete ènmi an nan konfizyon. Mete rad yo se pou yo ye. Twòp rad chire, twòp rad blaze. Rad sa machin nan pè l. Machin nan pa ka kontakte l ankò. Li twò fennen. Li pa gen fòs ankò pou yo tòde l. Jete l. Amèn. Mache an pòv. Ou gen mwayen pou mache konsa. Se pou retire espri pòv la lakay ou. Ou gen mwayen pou viv, ou gen mwayen pou mache byen. Ou pa bezwen gen yon rad 1000, 2000 dola, men w ka abiye. Menm si se madi swa, abiye w. Dyab pa pou rekòlte. Kiyès ki dakò se mwen pou rekòlte? Gade yon moun di se mwen k pou rekòlte. Se mwen k pou rekòlte. Mwen pral raple, m pral frape. Mwen pral frape kont tout baka k ap vin vòlè rekòlt la. E m p ap kache pou m ba dyab rekòlt la. Se pou m kanpe anfas dyab, se pou m manje sa m fè. Paske sa m fè, m fè l nan bon kondisyon, se pou m manje. Se pou m viv. Se pitit mwen m fè l pase mizè, se pou m jwi pitit mwen. Se pa dyab ki pou jwi la, se pa dwòg ki pou jwi la, se pa night club ki pou jwi la, se pa ofa moka ki pou jwi l. Se mwen ki pou jwi l. M al lekòl. pou Satan, my stomach, m pa ka travay. Se pou m rekòlte fwi lekòl la. M pa ka al lekòl, m fin fè tout tès mwen, pou State Board bloke m, epi m bay vag. Se pou m touse ponyèt mwen, m pran State Board. E se pou m pase l. Kiyès la?